Byen jwe sa, Samuel. Samuel, mesye li menm. Èske mesye a balanse l? E kisa sa va kapab pote ankò yon fwa? Balon pase pou ekip FC Maris nan twazyèm match konpetisyon pou Ederman. Yo kapab di, medam, mesye, apre de match ki deja jwe, yo nan twazyèm match la, deja gen 3 gòl e ki make e nan konpetisyon an. Apre ekip e pou medam yo, ta pral kapab genyen ekip e pou ekip Osage 2 gòl a 0. A note ke yon team jiskaprezan, yon nèg tankou Ederman, n ap pale de Elaza, misye se ebitè e nan match foutbòl sila, n ap vini, li yon team e gen viktwa ki fwote nan pòt la, n ap vini, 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 Mackenzie, mesye a mete pas lan, èske ap gentan rive, Ashley, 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 gad sa satelit pedi, n ap vini la, yo pral kapab mete l avèk ekip AC JSGA, yo gen kontwòl balon an, y ap fè de twa pas, y ap moute a twa a mwa, mesye a t ap dòmi, li pèdi kontwòl balon an la, yo mete l, e kiyès k ap rive bò kote ekip, e jiskaprezan, e vle pale madam mesye, de FC Maris, n ap moun, pa gen moun, pa gen moun, pa gen moun, pa gen moun, yo mete l, e jiskaprezan, Tout pran sa k te nan men Jasla pran egalman sa pi rèd pale nan nwa. E se ekip yo mete l, men anyen pa tonbe. N ap raple gran piblik la. Ayayay. Pa bliye nou nan premyè edisyon ki batize vrèman Èske H te bon? Èske H te bon? Pwovizyon alimantè. Genyen Kenel e Cadet au rêve de tout. Pwovizyon alimantè an gwo e an degay. Mèsi DJ, mèsi DJ epi plen kay la. Mèsi DJ plen kay la. Mèsi DJ.